salye chak grenn moun ki ap gade videyo sa jodi an. E mwen di w mèsi lefè ke ou akòde nou tan w ki si presye pou w tande chak grenn sa nou pral di. E m ap mande w tou pou gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. Si w gon kòmantè ke w ap fè pou ka byen fè l. Ok. Donk videyo sa objektif li se ke nou vin reponn avèk kesyon ki toujou ap poze a chak grenn nan nou, a chak fwa youn nan nou fè yon pòs ke se swa sou IG, sou YouTube etc. K ap mande ki rezon ki fè L'insolent pa kontinye. Gen plizyè rezon ki fè L'insolent pa kontinye men prensipal rezon an se paske nou menm staff sa n ap gade la li pa fè pati de Wilmix Production ankò. E se avèk anpil tristès ke nou vin anonse nou sa jodi an. Se pa sa ke nou te vle, men se sa ki prezante e ki vin sanse plis bon pou nou tou. E nou te oblije pran desizyon an konsa. E pami rezon ki fè ke nou pa nan Wilmix Production ankò, se ke, panse Christie, ou ka premye rezon an. Mwen salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Jan Misa sot di l lan, nou menm n ap gade la, nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò. Premyè rezon ki koz nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò, se pa rapò a tretman nou jwenn nan pwodiksyon an. Majorite nan nou la konnen ke Wilmix Prod gon komite. Jou tounaj nou se vandredi. Lè pa gen tounaj, konn pa gen tounaj lè vandredi, pa menm gen yon mesaj k ap fè, pafwa pa menm gen yon mesaj k ap fè nou konnen ke pa gen tounaj. E se si nou konnen jou tounaj lan se vandredi, depi vandredi an pral rive, nou prepare nou, tout afè nou. N ap veye mesaj sou gwoup, pa janm. Pafwa, pou m pa di pa janm gen, men la majorite fwa yo pa janm gen yon moun k ap ekri yon mesaj, yon moun ki konsène k ap ekri yon mesaj ki pou di pa gen tounaj. Se konsa nou wè jou an pase inapèsi. Yo konn fè 2 semèn pa fè tounaj, se konsa. Donk, m panse ke lè w ap fonksyone, relasyon moun a moun pa mande sa. Lè w ap fonksyone an staff, m panse ke respè a dwe mityèl. E sesi, si m byen raple m, Lè yo, lè L'insolent kòmanse, nou sot prale 2 mwa pa fè tounaj. Pandansetan, youn nan nou pa malad. E youn, e sa k pi, sa k pi dwòl lan, gen tounaj pou lòt staff. M pa santi ke m ta twò pale, m ap pase Dini pou Dini fini pale de sa. Bon, m salye tout fanatik. E jan lòt kòlèg yo sot di l lan, malerezman, nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò. Fanatik, se pa sa n ta vle. Nou te rantre nan sinema, pli presizeman nan Wilmix Prod, avèk yon objektif. Nou te vle ret fidèl avèk pwodiksyon nou te rantre an. Paske m pa kwè gen yon moun k ap gade m la ki te konnen m sou yon lòt non ki pa Wilmix Prod. Tout moun konnen Dini Sexologue Wilmix Prod. Malerezman, nou pa ka kontinye fè wout la avèk Wilmix Prod. Poukisa? Se paske nèg yo t ap ofri nou inakseptab. Nèg yo vle n aksepte inakseptab. Kòman w ta vle pou Wilmix Prod sa l ye jodi an la, paske lè yon moun ap pale de sinema ayisyen, he, si w pa di Wilmix Prod avan, sèke de pa sa w, se pa de sa w ap pale. Fò n klè sou sa. Wilmix Prod genyen nou depi novanm, m pa sonje dat. Novanm 2019, Wi, yeah. Nou ta pral gen 1 an nan pwodiksyon an, malerezman li pa rive. Se pou rezon sa m di nou inakseptab nèg y ap ofri nou, nou pa dakò aksepte yo, nou vin ap manifeste mekontantman nou, nèg yo jije ki pa nòmal, tout sa yo ba nou, nou sipoze aksepte li. Epi sa vin debouche sou separasyon an. M pap di twòp bagay, m panse lòt kòlèg yo gen lòt bagay y ap di tou. Wood, misye gen pou l fè swivi yo. Dini, yon kesyon. Fò pa bliye di ke fanatik yo, ke si jounen jodi a nou ka chita la pou nou vin fè ti klarifikasyon sou kesyon ke y ap pede poze nou, se paske si jounen jodi a nou se aktris, aktè, se ke fan yo pou bokou ladan. Se sa k fè nou dwe yon eksplikasyon. Ok. Men si tout fwa ke se pa t ap sa, men nou oblije fè l pou fanatik yo. Ok. But, aprè separasyon nou avèk Wilmix Prod, nou te deside ret sou silans nou. Tout moun la te dakò n ap ret sou silans nou. Nou pa konnen kijan avni, sa avni pral deside pou nou, men nou te chwazi ret sou silans nou. Pou ki rezon nou vin sòti sou silans nou la jodi an? Se paske lè fanatik rankontre nou nan kèlkeswa espas lan, yo idantifye nou se Wilmix Prod, paske depi moun yo wè nou, se Wilmix Prod yo di. Yo di Christy, hey! Yo di Lens, Lalane, Dini, Wood, Misa. But, lè nou post yon foto sou rezo sosyo tou, se menm bagay lan, moun yo, pou yo kòmante foto a, se mande kilè Lenswòl ap sòti. Nou vin santi nou koupab. Nou di nou dwe fanatik yo eksplikasyon poukisa, epi nou pa nan Wilmix Prod ankò. M panse rezon yo la, but nou pral idantifye yo la, nou pral idantifye yo, e m panse Jonas, Wood, Jonas. Lens ap fè swivi a. E pou avan Lens kòmanse, nou vle nou konnen ke Wilmix Production li menm, se yon, m ka di li divize an 3 staff, ok. Nou menm nou se, nou te dezyèm staff lan, alò, gen yon staff ki an priyorite, ki gen, yo valorize plis, ok, m ka di se premye staff lan, ki toujou gen tounaj, peu enpòt, sèl sa yo konnen se yo ka malad, yo ka kite yon jou pou yo, pou yo repoze yo. Pandansetan nou menm, nou an sante, nou vle travay, nou genyen volonte a, malerezman nou pa jwenn pou nou travay. E le pire, nou pa ka touche. Nou pa jwenn travay, e nou pa ka touche. Bon, pa ka touche a, li vin pa siprann nou, li vin pa siprann nou paske. Paske nou te fè yon nonb de tan ke nou pa t touche. Exactly, exactly. Lè Sexologue fèk kòmanse, Wilmix potko jwenn pin li, sa vle di tout tounaj ki t ap fèt, so. On ti moman. M panse ke sa n ap di an la fanatik yo p ap twò byen konprann li si n pa byen detaye. Lens, detaye. Lens gen package la nan men l, m panse misye ap vin avè l. Lens. Bon, on ti bagay m ap di ki tou piti, m ap apre Lens. E menm jan Dini di, si n ap pale sinema ann Ayiti jodi a, si n pa wè di Wilmix Prod, nou pa di anyen. Men, pou l nan nivo ke l ye a, se nou menm. Se nou menm ki fè l nan nivo sa a. Wi, fanatik yo. Fanatik yo an premye. Se sponsor ofisyèl nou. Se aktè yo, se avèk fanatik yo. Yo dwe konn sa. Ok Lens, m ap kontinye. Bon, mwen salye tout fanatik k ap gade videyo sa. Jan ke lòt kòlèg yo sot di an, si nou la jodi an, se gras avèk nou menm. E m ap pwofite salye tout aktè, tout aktris Remix Prod. E m ap pwofite salye tout staff teknik lan, reyalizatè, senaris, tout moun nèt. Bon, m pa bezwen fè repetisyon, jan ke kòlèg yo di an, nou pa fè pati de Remix Prod. Mwen menm ki rezon ke m ap bay, m ap plis panche sou kondisyon de travay nou. Paske avan Remix Prod, m se yon pwofesyonèl. Donk mwen menm se sou sa ke m ap plis bay ti detay. Nou antre nan Remix Prod le 10 novanm, si m pa twonpe m, 2019. M kapab di, se te pi bèl moman ke m te kapab viv avèk Remix Prod. Moman kote ke pa t gen pyès lajan. Soti pou novanm, m kwè nou vin jwenn pin nou. Me. Jen, jen. Mwa, nan fen mwad me. Me ou jwen. Egzakteman. Me ou jwen. Entèval de. Yeah. Ok. Swa me ou jwen. Sa vle di sou 7 a 8 mwa. Donk, tout tan sa ke nou fè a, n ap travay, nou gen yon sachè dlo nou bwè l ansanm, nou gen yon plat manje, nou manje l ansanm, e tout sakrifis ke nou fè a pandan ke Remix Prod pa t an mezi pou te ban nou yon goud, se nou menm ki te reponn avèk tout sa ki nesesè pou tèt pa nou. Donk se yon fanmi ke nou te ye. Donk m p ap di, m p ap di se Remix Prod se jis yon antrepriz konsa, konsa, se yon fanmi. Nou kwè ke nou travay e lè e lè benediksyon an, benediksyon an pou tout moun. Bro, yo te montre nou ke se yon fanmi nou te ye. Exactement. Yes. Evidaman. Pou m avanse, nou tout konnen ke pwojè Sexologue lan se yon pwojè ki fè yon enòm siksè. Se avèk anpil tristès. ke lè pin tonbe, nou aprann ke pandan 7 a 8 mwa, nou sou nenpòt 50 konbyen epizòd, nou aprann ke feyton an fè 800 dola, us, 800 dola pandan tout tan sa, poutèt staff la. Donk, sa te choke nou. Malgre responsab yo te di nou ke se copyright ki gen sou youn nan epizòd yo, sa fè yo make tout rès feyton an. Donk m jis panse sa se yon ti neglijans paske si yon feyton lage, gon epizòd ki gon pwoblèm yo make tout feyton an, nou pa ka kite l ap kontinye paske YouTube ba w opòtinite si w lage yon videyo jodi pou demen si Dye voulan pou w wè kantite kòb li fè. Donk. Si aprè yon mwa se lè sa ke nou vin aprann ke nou ap fè yon feyton konsa e pa fè kòb poutan ke nou chak jou nou gen posibilite pou nou verifye l donk sa se yon neglijans. Donk nou pase sou sa paske se lòm ke nou ye sa nan nati nou. Nou pase sou sa. Lè pwojè L'insolent kòmanse, bon alò komite a te fè nou yon pwomès aprè pwojè Sexologue lan ke nou pa t fè kòb nou pa t fè kòb nou ta sipoze fè a. Nou te di nenpòt lòt feyton ki kòmanse nou pral avanse rapid. E nou te pran pwomès sa a kè. E nou te mete tout motivasyon nou deyò pou nou kontinye avanse, pou nou kontinye travay, paske nou se yon fanmi, nou panse ke jan ke nou te soufri ansanm nan, nou kapab reyisi ansanm. Men malerezman, pwojè L'insolent kòmanse. M konsyan ke te gen anpil difikilte nan moman, men nou sou yon mwa, tounaj pa fèt. Sou 2 mwa tounaj pa fèt. Pafwa gen eskiz, pafwa se san eskiz tou, sepandan ke gen pwojè ki toujou ap mache. E a note ke lè nan relasyon moun ak moun, depi w ap jere, ann di Wilmix Prod se yon enstitisyon ke l ye, donk sipoze gen ekilib. Depi pa gen ekilib, w ap kreye fristrasyon nan mitan. Paske fòk ou travay nan yon nivo pou w satisfè tout moun. Paske se sa lidèchip lan sipoze ye. Paske ou gen yon gwoup de moun ke w ap jere. Paske yon moun pa yon chèz, yon moun pa yon bèt. Donk depi w ap jere l, fòk ou itilize anpil estrateji pou kapab satisfè tout moun nan nivo ke ou kapab. Paske nou pa ka mande pou responsab yo te fè lenposib, men nou konn sa ki posib yo te kapab fè. Lè nou wè nou sou 2 mwa ke n pa janm gen tounaj, e Wilmix Prod se sa ki anplwa nou, se travay nou, fòk nou travay, fòk nou manje. Si n pa travay, nou pa ka mande kouche. 2 mwa sa a nou pa touche. Egzakteman, nou vin mande travay. Nou konvoke yo nan reyinyon, lè n ap pale, nou di, bon mesye men tèl bagay. Donk, reyinyon sa se te yon reyinyon ki te fè m anpil plezi, paske mesye yo te pran konsyans, yo te wè ke yo gen twòp pwojè sou responsabilite yo, vin fè yo pa gen tan pou nou. Donk yo te di bagay yo pral chanje. E akolad te bay, te gen anpil lanmou ki te degaje nan mitan nou. Paske sa ke nou vini, nou gen sou kè nou an, nou di nèg yo e yo pran sa an konsiderasyon. Donk, yon mwa ap vin pase, nou wè anyen pa janm fèt. Se toujou chak jou, lè tounaj, pa gen tounaj. Lè jou tounaj pa nou rive, pa gen tounaj. Lè jou tounaj pa nou rive, pa gen tounaj. Donk, nou vin, mwen menm pèsonèlman, mwen di, m soti nan kad ti zanmi an, ban m antre nan kad pwofesyonèl lan. Mwen mande nèg yo pou kamera mete sou mwen, fòk mwen gen kontra. Paske se pa kriye m ap kriye pou gen tounaj. Nou di m Wilmix Prod se travay mwen. M pa gen dwa jwe nan lòt feyton, m pa gen dwa jwe nan lòt pwojè moun. Donk se sa ki travay mwen. E m pa gen dwa chache lòt travay tou. Paske fòk mwen mete, fòk mwen mete m a dispozisyon m. Fòk nou tout la mete a dispozisyon nou. Donk se Wilmix Prod ki anplwa nou. Donk mwen mande kontra. Se yon bagay nòmal, m pa gen pwoblèm si m mande yon kontra. Poukisa ke m mande kontra? Se paske si n te yon fanmi, si staff lan fè 3 mwa ke l pa travay, nou ta sipoze touche. Sa vle di lè lòt pwojè yo ap jwe, lòt pwojè yo jwe, se lòt pwojè pa moun yo ye, men yo pa pwojè pa nou. Donk nou gen enterè ke pou nou chache ekilib lan pou tout moun ka, pou tout moun ka travay, pou tout moun kapab jwenn yon minimòm. Donk nou mande kontra. Lè n mande kontra, Nou al nan reyinyon. Èske w ap li kontra yo pou fanatik yo ou dimwens w ap mete l nan videyo? Non, non, non. Yo mande, m ap ban nou kèk ti detay sou kontra. Donk, lè yo prezante nou kontra, kontra pa t an favè nou ditou. Yo mande nou pou lè tounaj respekte. pou jou tounaj respekte. Donk, ki te fè nou plezi anpil, paske nòmalman, lè tounaj yo avèk jou tounaj yo, sa pa t janm demande nou. Si yo pa respekte, se responsab yo ki konn fè yo pa respekte. Men apre sa, nou menm nou toujou disponib. Sa ka rive, sa ka rive, gen yon ensidan ki pase, swa nou youn lopital oubyen swa nou youn malad, yon bagay konsa. Epi, sa vin rive nou youn pa disponib. Men se pa bagay ki repete souvan. Epi kontra lan, kisa ki te gen nan kontra? Yo mande nou pou nou pa gen chanèl YouTube, pa gen paj Instagram, ensi de swit. Y konpri Facebook tou ba. Egzakteman. E nou te aksepte, fò di. Wi. Wi, nou te aksepte sou sa. Epi yo di nou konsa ke nan lè tounaj ke y ap ban nou manje, donk yon bagay ki te fè nou kontan, paske depi lè nou te kòmanse a no jou, nou pa t janm konn jwenn yon responsab ban nou manje nan tounaj. Yeah, se men, si moun manje, se men pou nou foure nan pòch nou. Donk, bon, alò nou pa t di yo dwe nou sa, men depi n te gen kòb nan men nou, nou jis bezwen kòb pou n reponn avèk tout bezwen yo, paske lè w atis, gen yon egzijans li fò. E m vle tout moun k ap gade videyo sa, si w ap travay ou pa touche, pandan w pa touche a, fòk ou manje, fòk ou abiye. Paske bouch nou fann, tout moun kapab wè bouch nou fann. Fòk nou jere kòb transpò. Moun ki pa gen machin, fò l kapab pran moto a. Fò l kapab pran kamyonèt oubyen bis lan. Donk nou mande kontra se pou mesye yo te kapab gen plis obligasyon anvè nou menm. Kontra pa t an favè nou ditou. E gon lòt bagay ki enpòtan ou pa mansyone sou kontra a, ki se 15 dola pa sèn nan. Wi, m ap vini. Yeah, fè pwojeksyon sou li. M ap vini, m ap vini, m ap vini. Nòmalman, selon tout sa ki te di nan kontra a, epi yo di 15 dola pa sèn. Mwen menm, m te gentan prè pou m siprime chanèl YouTube mwen, kòmsi pou m soti, paske enterè a Wilmix soti yon fanmi ke nou ye. Nou tout te prè. Nou tout. Egzakteman. Nou tout te prè. E m pa ka kwè pou mwen ta rantre nan yon pwodiksyon kote ke nou te nan anviwon 60 mil abòne, pou kounya li nan 400 konbyen mil abòne, pou e lè sa pou n ta chwazi kite l. Non, se paske tretman an pa bon pou nou. Paske fòk ou aprann jere moun. Paske Wilmix Prod jounen jodi an se yon enstitisyon ke l ye, anpil je brake sou nou. Fòk ou kapab jere nou antanke atis. Fòk ou kapab panse èske lè nou pa jwenn anyen le mwa, aprè tout 8 mwa ke nou te fè ke nou pa t janm kapab jwenn yon goud lan, Èske kounye a pandan gen benediksyon èske ou pa ta sipoze panse pou nou antanke responsab, antanke anplwayè, èske ou pa ta sipoze panse pou anplwaye yo? Ou pa, objection. Ou sonje ke Ben te di nou pa anplwaye? Bon, mwen menm, nòmalman, nòmalman, yo vin di nou konsa ke se 15 dola pa sèn. Epi kontra a, se pou nou menm, kontra a te ye staff la, se pou nou menm. Se pat pou lòt gwoup yo non. Non, se Epi ou konnen sa ki enpòtan, se ke but komite pwodiksyon ta sipoze kesyone tèt yo. Aprè tout tan sa kòmsi lè yo pa tounen pou nou, kòman nou viv? Kòman nou viv? Kisa n fè? Men yo pa ta Ok, janm m ap kite nou pou n poze, pou n poze kesyon sa yo, ban m fin rive nan koze. Aprè tout sa ki di nan kontra, nou pa gen dwa jwe avèk lòt staff, nou pa gen dwa, jiske la nou te dakò. Men, Lè n mande konbyen kòb n ap touche, yo di n ap touche 15 dola pa sèn. Kounye a mwen mande, èske n ap gen anviwon 30 a 40 sèn pou yon mwa? Youn nan responsab yo reponn, sa ka rive yon moun pa gen sèn pou yon mwa, paske yo pa ka bay moun nan sèn si sèn nan pa gen plas li. Sa ka rive yon moun gen 2 sèn, 2 sèn nan pou 30 dola pou mwa, 30 dola us. 5 sèn pou 75 dola. Men pa gon garanti ke n ap genyen 20 sèn e m konnen ke nan jan fason ke nou tounen feyton, l t ap trè difisil pou yon aktè oubyen yon aktris gen 20 sèn pou yon mwa. Donk, konbyen kòb? Menm si nou te kapab. Si n ta gen 10 sèn pandan yon mwa, l t ap vini 150 dola. Us. Lè w chanje 150 dola, konbyen kòb l ap ba w? Yon 10,000 goud. Fò m di w sa, sa vle di ke se sa ke nou genyen kòm anplwa. Donk, fòk nou travay. E Wilmix Prod gen opòtinite pou l fè kòb la, paske fè kòb la se nan travay ke l ye. Nou menm se travay ke nou mande. E nou te disponib chak jou. Donk, se yon kontra à prendre ou à laisser. E yon kontra se yon kloz ant de pèsòn ou plizyè pèsòn. Donk se kòmsi se enpoze yo enpoze w kontra, donk se swa ou dakò oubyen ou pa dakò. Donk nou menm kontra pa t an favè nou. E dènye reyinyon sa te vin mal fini. Poukisa? Se paske gen youn nan responsab yo ki di ke se fristrasyon lajan ke nou genyen. Mwen menm pèsonèlman e tout rès staff lan, sa te choke nou anpil lè yo di fristrasyon lajan. Paske nou pa ka fè, m ap ba w youn, m ap ba w youn. Paske nou pa ka fè 8 mwa ap travay san ke nou pa touche, paske nou konn Remix Prod se yon fanmi, yon jou sa ap bon pou nou tout. Kounye a pou w ap pale de fristrasyon lajan. Si te fristrasyon lajan, depi aprè 8 mwa nou tande ke yon pwojè enòm ke n patisipe fè 800 dola ameriken pandan 8 mwa sa ke nou ap fonksyone an. Li ta sipoze fè dè e dè milye dola. Egzakteman, jan selon responsab, se yon pwojè ke n ta sipoze fè 20 mil dola nan lè ke nou aprann nou fè 800 dola. Donk nou kontinye avanse, pa gen fristrasyon lajan. Nou di n ap ret fidèl. Se nòmal pou nou pa jwenn travay pou n mande travay, paske se sa ke nou genyen kòm anplwa. E nou sipoze mete nou a dispozisyon. E si. Brèf, m ap kite yon lòt kòlèg. Ok. E menm jan Lens di a. Dènye reyinyon an, mesye yo di se fistrasyon lajan ki fè nou fè reyinyon ben sa li ye a. Fanatik yo, ann kesyone tèt nou byen pou nou wè, èske sa mesye yo di a èske se vre? Si 2 novanm nou kòmanse travay ak mesye yo san yon adoken, nou rive an jwen, lè sa gen kòb, Nèg yo anonse nou 800 grenn dola ke yo fè. Fanatik yo, fòk nou ta la pou nou ta wè jan mesye dam yo ap souri malgre yo ba nou move nouvèl sa. M pa nou manti m pa pre nou. La pa gen fiksasyon lajan menm. Se tretman yo ki pat bon pou nou. M panse se imen nou ye, gen bagay nou te konprann yo. Nou te gen lanmou pou mesye yo, ou lanmou pou sinema, nou te vle avanse ansanm avèk yo. Si nou ka la jodi a, yo kontribye tou, menm jan fanatik yo kontribye tou. Donk nou te aksepte a 800 dola yo te di nou aksepte avè yo. Yo di nou, nenpòt pwojè k ap vini, yo pral fè yon lòt pwojè, ki se L'insolent, donk y ap aranje sa. Nou kòmanse an out. Nou kòmanse choute an out. Septanm, pwojè kanpe. Oktòb, pwojè kanpe. Tout reyinyon nou fè avè yo, menm jan Dany di a, yo dakò, bèl akolad, y ap rekòmanse. Donk, sa pa janm kòmanse. Ebyen, nou pa gen chwa non. Nou menm, ti gwoup sa nou ye a, nou oblije pran yon desizyon. Paske fòk nou manje, fòk nou bwè. Gade, gade jan nou bèl. Fòk n abiye. Anyway, nou pa pran, nou pa pran yon desizyon non. Pandan tout sa yo, nou te prè pou nou rete nan pwodiksyon an wi. Pandan tout tan moun ap mande kot L'insolent, kot L'insolent yo, nou te prè pou nou rete nan pwodiksyon an. Kounye a, lè nou vin ap manifeste mekontantman nou, nou di ke kontra a li pa an favè nou, Gen moun ki jije plas nou pa nan pwodiksyon an ankò. Yes, exactement. Se pa nou menm ki sòti nan pwodiksyon an. E sa ki te tire atansyon. Se ekspilsyon li ye. Se ke lè n ap pale nou di konsa etanke anplwaye, 15 dola pa sèn e lè n te di fò n ta jwenn yon minimòm 30 a 40 sèn pa pou nou chak. E gen youn ki te di nou pa anplwaye nan Wilmix Production, nou se travayè. Lè lè yo rele nou n ap travay. E pandan se tan yo yo prive nou de libète nou, nou pa ka al jwe nan yon lòt feyton konsa, ni nou pa ka chèche yon lòt anplwa pou nou reponn avèk bezwen nou. Bon m fè yon ti pwojeksyon sou sa misye di an. Si se djòb ke n ap fè avèk Wilmix Prod, nou pa ka gen kontra sa pou nou siprime paj. Si se yon djòb m ap fè avèk Wilmix Prod, nou ka fè djòb la avèk tout moun. Exactement. Depi la jou Paske nou pa chwazi ban m yon salè le mwa, donk chak lè m di konbyen ke m ka poze, èske gen yon entèval de kòb ke m ka touche, pa janm gen repons sou sa. Paske nou di konsa ke nou pa konn kantite kòb nou ka fè le mwa etc. Men aprè tout tan sa ke nou nan domèn nan, nou kapab, nou kapab kreye yon minimòm pou chak moun. Nèg yo mete nou, nèg yo mete nou a lenperatif. Lè yo. Lè yo bezwen nou fòk yo jwenn nou. Men fòk yo jwenn nou an. Èske nou gen kòb machin? Èske yo konnen ke nou gen kòb machin? Yo pa konnen yo te di w konsa ke, eskize m yon moson, yo te di w konsa yo pa dwe w sa. Gen youn menm nan responsab yo ki te di w li pa dwe w sa. Ok, lè w ap pale de yon pwodiksyon, w ap di se yon fanmi, yon enstitisyon. M panse ke nan plizyè sans, lè w ap pale de fanmi, se pa sèlman yon alye de san. Ok? Paske depi w nan yon enstitisyon w ap travay ansanm a moun, se pa a bèt. Gen de, kòman m te ka di sa? Ann di ke yo fè yon gwoup, ok? Paske ke Wilmix divize an plizyè gwoup. 3, 4 gwoup, je ne sais pas. Pou m byen di w, si yon aktè, aktris, menm jan ke nou pa vle l travay nan oken pwodiksyon, m panse ke aktè, aktris sa fò l gen yon enpòtans nan zye pa nou. Paske, menm jan lè w gen yon pwojè, aktè sa pa ka vwayaje, li pa ka fè yon deplasman, ou dimwens menm li pa ka mouri. Se sa yo fè m konprann nan sinema. Alò, m panse ke lè aktè, aktris sa yo gen yon pwoblèm, fò nou la, fò nou konnen. Men si ke nou lage aktè, aktris la, deja pa gen tounaj, pa gen peyòl ki fèt. Men omwen, nou ta mete nou kòmsi sou gwoup la pou n fè konnen ke kòman aktè, aktris yo ap byen viv. Men si nou pa jwenn sa, pafwa gen youn nan nou ki gen pwoblèm. E pafwa tou nou ka menm mouri nou antere, yo pa t ap okouran. Tèlman pou moutre w nan ki dimansyon yon pwodiksyon ki fè moun santi ke ou se yon fanmi. E nou te panse sa wi. E o debi, m te ka di, o debi jan ke kòlèg yo ap pale pou m pa byen mansyone afè kòb la. O debi lè pin potko tonbe, sa se te fanmi. San kache se te fanmi. Paske youn pa p pè pa manje yon plat ansanm, nou pa p pè pa, si entèl pa gen kòb li, nou prete lòt oubyen nou bay lòt la. Aprè, pin vin tonbe, se pa sa. Ok? Pin nan li tonbe, tout chanjman fèt. Pafwa lè nou youn gen yon pwoblèm avan lòt aktè, aktris ki nan premye gwoup, e si m ap pale de premye gwoup, nou gentan wè ki gwoup ke m ap pale, yo pa mansyone sa pwoblèm aktè, aktris ki nan dezyèm gwoup oubyen lòt gwoup non, yo mansyone sa k nan premye gwoup la. Pandansetan, aktè, aktris sa ki te nan dezyèm gwoup la te gen pwoblèm avan premye gwoup la. Sa vle di se yon kesyon de, kòman m te ka di sa, moun ki te la anvan. Men si m panse ke yon pwodiksyon te gen yon gwoup avan ke l te pran ou te fè casting pou lòt gwoup, à quoi bon? Si w te vle kenbe yon gwoup ke w te genyen, ou pa t vle pran lòt moun, m pa wè pou ki rezon w te fè yon lòt gwoup. Alò se tout bagay sa yo nan tretman an, kòm timoun yo te bliye mansyone ke mwen m te vle fè yon limyè sou li, paske lè w se aktè, aktris yon pwodiksyon nan tout sans, ok, nan tout sans, paske m sonje gen yon manb nan komite a ki fè m konnen, menm si m te gen pwoblèm mwen, menm si m t ap mal viv, sa pa regade yo. Men se pa lajan m t ap mande w, men kanmenm, gen de bagay ki plis ke yon lajan. Gen de yon sipò ke w jwenn nan men yon moun, li plis ke lajan. Ok? Men si w gen aktè aktris jan ke w ap di an, w ap felisite. E nou menm staff seksològ, padon, nou menm staff seksològ la, nou konnen ki enpak nou fè nan anpil fanatik. Ki enpak nou fè nan YouTube. Wi, enpak nou fè nan YouTube. Ki aletranje, ki Ayiti. Ok. Wi. M t ap ajoute yon bagay, wi. M raple m ke dènye reyinyon nou te mande komite an, bon, yo menm yo te ka konnen dènye reyinyon, men nou menm, nou te vin mande antant. Gen yon dirijan nan komite an ki te, kòmsi reyinyon an te kòmanse egzajere. Epi. Te vin gen de zemosyon k ap degaje. K ap degaje, ok. Epi dirijan an te di ke li met youn nan nou deyò. M pa bezwen di kiyès. Epi lè l di l met youn nan nou deyò, nou di w pa ka mete l deyò konsa, ou pa ka pran desizyon konsa. Epi a wot vwa l te di, ebyen si m pa ka pran desizyon sa, m met nou tout deyò. E sesi nan yon move ton e li pa swanye langaj li nan fason ke li ap di nou li mete nou deyò. Pou m. Ou imajine w ap pale avèk de moun ki sivilize, ki edike, ki fòme, e ou sipoze respekte nou etan ke yon dirijan, ou di nou fout ekskli. Wi, li mete nou tout deyò. E sesi nou t ap tann ekskiz. Exactement. Pandan nou menm nou jis ap mande travay ok. Pou jiskaprezan, lè yo te fin di sa, nou te panse kòmsi moun nan aji pa emosyon. N ap tann ekskiz, yo pa janm ekri sou gwoup lan. Le pire, yo met yon pwofil nwa tankou nou tout mouri. Nou an dèy. Antouka fanatik, fanatik, se pat sa n ta vle. Se pat sa n te swete. Nou te vle ret fidèl. Nou te vle rete fidèl, nou te vle rete fidèl avèk fanatik. Tout fanatik Wilmix Prod k ap swiv nou, nou te vle rete fidèl avèk tout dirijan Wilmix Prod yo. Malerezman nèg yo pa kite sa rive, yo ekskli nou. Se pa sa nou te vle. Nou mande tout fanatik padon. En un mot, nou pa sòti nan Wilmix, yo Yo mete nou deyò nan Wilmix. Paske aprè altèkasyon sa ki te fin gen ant nou menm e yo menm, nou t ap tann yon lòt reyinyon kote ke yo ta pral prezante nou des excuses. Paske te reyinyon an te mal fini. E nou menm nou ta pral fè l an retou tou. Exactement, trè mal fini. Sou sa Dini ap di an, banm fè yon dènye pwojeksyon. Alò n ap ekskize fanatik yo, n ap mande yo padon, e se pa t sa n te vle. Ok, banm fè yon pwojeksyon. Lè n ap di te gen ajitasyon bò kote youn nan responsab yo, mwen menm fòk m di tou te gen ajitasyon bò kote pa nou. Apati de kote yo di. Fristasyon lajan. Fristasyon lajan. Mwen menm m te ajite. E gen lòt nan kòlèg yo ki te ajite. Donk, eskiz ki ta pral fèt la se yon bagay ki t ap resipwòk. Li t ap mityèl. Paske m t ap dwe yo eskiz, nou tout la t ap dwe yo eskiz e yo menm tou t ap dwe nou eskiz. Men, si youn nan manb komite yo pran desizyon pou yo mete tout yon staff ki pase tout tan sa ansanm avè nou, pandan ke nou nan yon diskisyon, pandan ke nou ap dispite konsa nan nivo sa, kote ke youn nan responsab te soti pou tire kou sou yon kòlèg, donk, menm li menm ki te chwazi tire kou sou yon kòlèg lan, yo te kenbe l, sa pa ta rive fèt. Menm li menm ki di konsa ke li mete nou tout deyò, li mete kòlèg lan deyò, epi nou jis pa di anyen aprè sa, nou pa di anyen aprè sa, kòmsi ke nou jis ap gade moun, se kòmsi reyinyon la, sa misye te di an se ke sa, bon se youn nan komite a, si l di mete nou tout deyò, youn nan manb nan komite a pa pran responsabilite pou l ekri yon mesaj, oubyen pou l di nou bon, se sou dispite, men ki desizyon ki pran, yo pa janm fè l. M te jis, bon m ap fè yon ti parantèz pou m moutre yo kisa k fè m santi ke m deyò. Non sèlman ke pa janm gen anyen ki fèt, pa janm gen yon mesaj ki ekri ki adrese avè nou. Answit ke te gen yon pwojè ke m, aprè mon maryaj, ke m te, ke m ta pral jwe yon wòl ladan. Donk, m te gentan pran 2 sèn. Lè m gade ke m wè yon lòt moun ki vini an konprenan se frè m. Sa vle di ke m gentan wè ke yo pa rele m nan pwojè ankò. Sa vle di ke m pa fè pati de Wilmix Prod. Donk, nou mete chapo ba devan tout fanatik yo e m ap di Wilmix Prod siksè e sa m di l m di l de tout kè paske donk m mande nou anpil padon fanatik yo epi n ap kontinye avanse. E mwen menm m panse se imen nou ye. Nou te ka fè nenpòt bagay te ka pase antre nou, men depi te gen yon eskiz antre nou, tout bagay te ka rekòmanse. Men li pa t fèt konsa. Donk yo tou di nou, yo tou mete nou deyò. Donk pa gen lechwa, nou pa gen anyen pou nou fè ankò. Donk fanatik yo, Jodi a, nou tout staff sa vin devan nou. Nou bese byen ba devan nou. Fanatik, m met ajenou, m met ajenou, m mande nou padon. Se pa t sa m te vle. Padon. Si sa rive la, se pa fòt nou. Se fòt dirijan yo. Donk yo pa vle ini ansanm avè nou. Bon, m pa konnen, m pa konn sa k nan lespri yo. E m swete yo bòn chans, kontinye. A mon avis, se atis ke yo ye. E atis pa pwodwi atis ok paske sim se atis m pap janm vle pou mwen atis sa pase kitem ok donk se pa de moun kap pwodwi moun se de atis. Sou sa ke nou di an, men dènye pawòl map di. Lè w gen yon staff wap jere, fòk ou pran yon kantite moun ke w kapab jere. Sa w ka fè w fè. Men sa k pase, responsab yo pran nenpòt 4, 5 pwojè yon sèl kou. E, yon sèl staff teknik nou ye, kòman ke nou kapab jere 5 pwojè, 4 pwojè yon sèl kou? Ap toujou gon, pap janm kapab gen ekilib nan mitan nou paske kòman w ka jere 5 gwoup de moun yon sèl kou, yon sèl reyalizatè, yon sèl senaris pou 5 pwojè, pafwa menm 6 pwojè. Menm nou menm kap filme a, menm nou menm kap jwe, nou pap kapab. Ap toujou gen yon bòy kote, ap toujou pap janm kapab gen ekilib, ap toujou gen yon gwoup nan mitan nou kap soufri e ki bezwen travay, ki pap janm, nou pap janm ka arive satisfè. Men si n te gen yon de twa gwoup sèlman. Bon, brèf, fanatik yo, padon, mwen menm m pap di anyen ankò. Mèsi anpil pou konpreyansyon nou deja. Mèsi. Sèl sa m vle nou konnen, wè gen yonn nan mitan nou, dirijan ki aktè, li di nou pap vin la pou nou pase sou li. Ebyen, nou pa nou pa gen pa nou ap fè ankò fanatik. Wi, li kanpe li di sa. Li di e pa nou, pa gen moun k ap pa gen moun k ap vin la pou nou pase sou li, se sa l di. Egzakteman. Yeah, yon manm nan komite a ki se aktè. Ki se aktè. Egzakteman. Moun p ap vin la pase sou li. Mesye dam, an nou p ap di plis, an nou rete la. Sof sa m ap di. So nou mande padon. Moun ki gade videyo sa, m espere nou byen konprann videyo a. E nou share videyo a. Nou share videyo a. Bay fanmi nou, zanmi nou pou yo konn pou ki rezon nou pa fè pati de Wilmix Prod ankò, yo mete nou deyò. Jan nou di a, nou mande eskiz, padon, padon. Yeah, nou pap jwenn kesyon sa ankò sou wout nou, e nou reponn. Wi, nou reponn. E se si yon lòt videyo se pou byento. Mèsi fanatik yo, nou renmen w. Mèsi, bye bye, à la prochaine.